Bonjour, bonsoir Ayiti. Se avèk ou, Mesye Jean Pierre Jean Gardy. E jan nou te pwomèt sa, jodi a nou prezante sou chanèl la pou nou kapab e prezante pwogram anglè a, jan nou te pale de sa nan videyo entwodiksyon nou. Alò, premye travay n ap gen pou nou fè nan pakou sa ke n ap fè ansanm nan, jodi a, n ap eseye demistifye lang anglèz la. Pou ki rezon? Paske pwononsyasyon anglèz, li parèt tankou yon mistè. Trè souvan, lè moun tande Ameriken ap pale anglè, yo etone, anpil moun etone, anpil moun tou wè ke se yon bagay ki parèt enposib ou ankò difisil. Donk, jodi a, nou vle pale sou la pwononsyasyon, paske se premye chapit n ap gen pou nou wè ansanm. Donk, se apati de la, nou pral kòmanse fè ekleraj sou mistè ki genyen nan kesyon pwononsyasyon. Men avan n ale pli lwen, nou gen yon ti videyo ilistrasyon nou pral pase pou ou avan menm n ale pli lwen. Ann eseye swiv li ansanm. Barack Obama in 2004 was totally unknown. People were saying, huh, I don't know who this guy is. Wonder why they picked him. He had this reputation as a bit of an upstart, as sort of a young, rising figure in the party, but no one knew who this guy was. This was his chance to introduce himself to people. Tonight is a particular honor for me because, let's face it, my presence on this stage is pretty unlikely. My father was a foreign student, born and raised in a small village in Kenya. Nan ti videyo sa nou sot gade a, genyen plizyè bagay ki enteresan e enpòtan pou nou soulinye. Kòm nou ka wè l, nou wè gen plizyè Ameriken ki ne Ozetazini ki t ap pran lapawòl, ki t ap byen pale, byen pwononse. Aparamman, premye bagay nou ka konprann, se de moun fòme ki t ap pale. Sa se premye eleman ki enpòtan nou kapab konprann lè nou gade li avèk premye enpresyon nou, se sa nou ka konprann. Men kisa nou vle di? Pwononsyasyon, li pa gen rapò avèk konesans. Premye bagay ou dwe konnen, pwononsyasyon an, se yon travay li ye. Nou gen yon dezyèm videyo ilistrasyon ke nou pral fè w gade touswit. E se dènyè videyo ilistrasyon ke n ap fè w gade pou jounen jodi a. Ann eseye swiv li ansanm. Nou genyen 2 ti videyo ki enteresan nou sot gade. Premye videyo a, li te montre w kòman Ameriken ap pale anglè avèk fasilite, avèk ezans. Sesi ke tout moun ki kòmanse entwodui yo nan lang anglèz la, yo t ap renmen fè. Se vizyon tout moun. Dezyèm videyo a, li ta parèt pa gen rapò avèk premye videyo a, paske li montre w kote yon seri de moun ap travay trè di pou yo kapab pratike e metrize yon art. Èske videyo sa yo, yo gen relasyon? Wi, yo gen relasyon. Pou ki rezon? Paske n ap pale de pwononsyasyon. Premye bagay ou dwe konnen de pwononsyasyon, li pa yon konesans. Se pa yon bagay ou ka kenbe nan tèt ou. Olye pou w ta konsidere pwononsyasyon kòm yon konesans, ou dwe konsidere l kòm yon abilite, kòm yon kapasite. Pwononsyasyon se yon dur travay aprè plizyè tan, plizyè jou, plizyè egzèsis, ou fini pa metrize l. Se premye bagay tout moun dwe konnen de pwononsyasyon nan kèlkeswa lang nan, se montre yo montre w premyèman men kòman pou pwononse. Lè yo fin montre w kòman pou pwononse, se ou menm kounye a ki pral kontinye travay au jour le jour pou w ap pwononse menm sa yo te montre w la, jiskaske ou arive metrize l. Yon lang se yon zouti ke w bezwen pou tout lavi. Lè w aprann yon lang, se pou w kapab kominike. Ou pa aprann lang ni pou kaye, ou pa aprann lang ni pou sere kèlke pa, men ou aprann lang lan pou w kapab pale e kominike. Se youn nan rezon ki fè nou pral eseye prezante w yon teknik pou w kapab premyèman wè kòman yo pwononse an anglè. Lè w fin aprann kòman yo pwononse, A la minit ke yo ba w premyè egzanp de pwononsyasyon an, tout rès travay la nan men w. Men se pa yon travay ki senp, se pa yon travay ki piti. Se yon gwo travay. Ki gwo travay sa? Yon travay de pratik. Au jour le jour, ou pral pratike, w ap pwononse menm jan yo te montre w. Men li trè fasil. Se yon pwogram ki trè fasil, à la portée de tout moun ki vle. Depi w vle w ap fè sa. Ann ale ansanm, jan nou te pwomèt la, nou pral kòmanse nan pwogram. Pa bliye, n ap wè ansanm pwononsyasyon ann anglè. Donk, pou nou kapab rann li pi fasil, nou gen anviwon 6 koulè nou pral itilize. Avèk 6 koulè sa yo, w ap kapab idantifye son yo nan anglè. Pou ki rezon? Paske ann anglè, vwayèl yo genyen plizyè fason ou pwononse yo. Se pa yon sèl fason pwononse vwayèl. E vwayèl, e sèten konsòn, yo genyen plizyè fason ou pwononse yo. Donk se pou rezon sa a nou pral itilize 6 koulè. Premye koulè la se vè, k ap idantifye premye son an de vwayèl la. Dezyèm koulè la se jòn, k ap itilize dezyèm son an. Twazyèm koulè la se wouj, k ap itilize twazyèm son. Donk a chak fwa w wè koulè vè la ou yon lèt ki ekri an vè, w ap konnen ke se premye son an ap itilize. Chak fwa nan yon vokabilè ou wè yon vwayèl ki ekri an wouj, w ap konnen se twazyèm son an ap itilize. Ensi de swit. Katriyèm koulè la, n ap itilize ble kòm katriyèm koulè. Senkyèm koulè, n ap itilize vyolè, koulè yo rele mov la. Donk nou pral itilize 5 koulè sa yo pou n kapab idantifye 5 son. E si pi devan n ap gen bezwen sizyèm koulè, n ap ogmante sizyèm koulè la. Men 5 koulè sa yo, kenbe yo nan tèt ou paske se apati de yo menm ou pral kapab idantifye ki son pou vwayèl sa a ki se premye son an, ki son ki se dezyèm son an, ki son ki se twazyèm son an, ki son ki se katriyèm son an, ki son ki se senkyèm son an. E dènyè koulè la, k ap son koulè nwa, koulè nwa la son koulè neutre. Sa vle di depi w wè lèt la oubyen mo a ekri an nwa, sa vle di ke li neutre. Donk ou p ap gen kras efò pou w fè pou w eseye pwononse l yon fason kèlkonk. Donk ansanm nou pral itilize 5 koulè sa yo k ap ede w idantifye. Men pa bliye sa, n ap fè rapèl sa ankò, pwononsyasyon se yon dur travay. Sa vle di, apati de moman sa n ap pale a la, apati de moman nou pral kòmanse entwodui w nan pwononsyasyon an, li mande pou mete w o travay. Ann ale ansanm. Premye bagay n ap eseye prezante w jodi a la, se sa yo rele alfabè a. Nan alfabè anglè nou pral prezante w la, w ap remake ke tout lèt nan alfabè a, de A jiska Z, tout lèt sa yo vè. E jan n te di w la, se premye son. Sa yo rele premye son oubyen sa nou rele premye son an, se son li genyen nan alfabè a. Sa vle di teknik sa a, n ap itilize l, ou gen dwa pa jwenn teknik sa a tout kote, men se yon metòd de fasilite ke nou vle itilize pou tout moun kapab konprann. Donk koulè vè la, se koulè alfabè. A chak fwa ou wè yon lèt, swa yon vwayèl oubyen yon konsòn, li an vè, sa vle di ke w ap pwononse l menm fason li pwononse nan alfabè a. Nou pral pase sou ekran an pou n kapab swiv kou a pi byen. Alfabè anglè a, kòm tout alfabè nan tout lang, li gen yon pakèt enpòtans. E sa k fè youn nan bagay nou pral aprann fè ansanm avèk alfabè anglè a, se aprann kòman pou nou li alfabè a. Se youn nan premye bagay nou dwe aprann de alfabè a nan chapit pwononsyasyon an. Avan menm ke nou kite chapit la, nou dwe aprann kòman nou kapab li chak lèt nan alfabè a. Dezyèm bagay n ap aprann, se kòman pou nou pwononse chak lèt sa yo. Paske gen yon diferans ant fason w ap li lèt yo avèk fason w ap pwononse yo. Fason w li lèt la nan alfabè a, lè pou w pwononse l nan yon mo oubyen nan yon fraz, li genyen plizyè fason li pral mande w kounye a la pou w abòde pwononsyasyon. Sa fè nou pral pase dirèkteman nan lekti de alfabè anglè. Nou ekri pwononsyasyon yo pou nou an kreyòl, yon fason pou tout moun kapab twouve li trè fasil pou pwononse. A. B. C. D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P. Premyè seksyon lèt sa a, men jan nou di w la, nou ekri tout pwononsyasyon yo an kreyòl. E nou pral eseye reli yo avan nou pase nan dezyèm seksyon an. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P. Nou nan dezyèm seksyon kounye a. Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z, Z. Si w remake byen, w ap wè gen de fason ann anglè ou pwononse dènyè lèt nan alfabè a. Se paske genyen de peyi ki pi popilè nan pale anglè ki se Lèzetazini e Langletè, yo chak la yo gon fason yo pwononse l. Ameriken yo pwononse l Z. Alòske Anglè yo, yo pwononse l Z. Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z, Z. Mentnan sa nou dwe konnen, ki itilite l, a ki sa sa sèvi lè w aprann fason pou w li chak lèt ki nan alfabè anglè a. Youn nan bagay li ede w ladan li se ede w li sig ann anglè yo. Nou prale li de twa sig ki trè koni ann anglè. A, B, C. Sa se youn nan sig ki trè koni nan lang anglè. Yo trè itilize l. HBO, HBO. MVP. CNN, CNN. BBC. FBI, FBI. Genyen plizyè lòt sig ann anglè n ap wè nan pwochen videyo nou. N ap gen pou n wè lòt sig ann anglè. N ap gen pou n fè egzèsis yo, jan nou di w la. Alaminit ou fin aprann kòman pou pwononse chak lèt, lè sa a w ap gen anpil egzèsis pou fè. N ap fè yon rapèl, A B C. HBO. MVP. CNN. BBC. FBI. Alò jodi a se te ansanm de lèt sa yo ke nou te gen chans pou nou te wè ansanm. E pa bliye, n ap pale de pwononsyasyon. Nou bezwen pou tout moun k ap swiv pwogram nan mete yo sou sa. E jan nou di a, chanèl sa a, li rele JG The Versatile. Donk ou kapab swiv kou anglè yo sou chanèl la ki elabore selon pwogram ministè la. Men pou nou fasilite tout moun a enterese ansanm avèk lang anglèz la, nou vle montre chak moun kòman pou yo kapab li anglè avèk fasilite egzakteman jan ameriken an li li l la. Donk, jodi a nou te kòmanse pale sou la pwononsyasyon e answit nou te fè prezantasyon de alfabè a. Donk nou espere ke ou menm k ap swiv li, si w apresye, ou kapab like, answit ou kapab abone, yon fason pou w kapab okouran de chak videyo ke nou mete an liy. Se te yon plezi, zanmi w, Jean Pierre Jean Blanty.